rèv mwen pou Ayiti? Jodi an m pral di w ki rèv mwen pou Ayiti. Mwen reve yon peyi kote chak Ayisyen ap viv tankou moun. Mwen reve yon peyi kote tout moun ka manje vant deboutonnen. Mwen reve yon peyi kote tout moun gen dlo pwòp pou yo bwè. Mwen reve yon peyi kote chak fanmi gen yon kay pwòp pou yo rete. Wi, mwen reve yon peyi kote tout moun gen rad pwòp pou yo mete sou yo. Mwen reve yon peyi kote tout moun ka jwenn laswenyaj lè yo malad. Mwen reve yon peyi kote tout Ayisyen ap viv nan sekirite, libète, lajistis ak lanmou. Mwen reve yon peyi kote tout moun respekte dwa lòt moun. Mwen reve yon peyi kote tout timoun gen aksè a edikasyon ak distraksyon ki bon pou devlopman yo. Mwen reve yon peyi kote tout Ayisyen gen yon pwofesyon pou l defann tèt li nan lavi a. Mwen reve yon peyi kote ankenn Ayisyen pa bezwen kite peyi l pou l al chèche lavi miyò nan lòt peyi. Mwen reve yon peyi kote vil yo ak seksyon kominal yo, kay yo ak wout yo konstwi nan lòd, nan bon jan sekirite ak nan respè nòm entènasyonal yo. Mwen reve yon peyi kote tout moun respekte lalwa ki fèt pou pwoteje popilasyon an ak tèritwa a. Mwen reve yon peyi kote tout Ayisyen santi yo responsab bon fonksyonman Ayiti. Mwen reve yon peyi kote tout moun yo kapab pwodui agogo e y ap viv nan larichès. Mwen reve yon peyi kote tout moun pran konsyans ke fòk yo jwe wòl pa yo a pou peyi an ka ret bèl e kontinye devlope. Mwen reve yon peyi kòm youn nan peyi kote ou jwenn pi bèl vil modèn nan mond lan. Mwen reve yon peyi kote gen kouran 24 è sou 24 e 7 jou sou 7. Mwen reve yon peyi kote tout moun ap viv nan lajwa ak kè kontan. Sa a se rèv mwen pou Ayiti.